yo te ap brase. Zanmi m, ba ti machin nan pi ba. Ba ti machin nan pi ba. An men sa n ap fè, w al monte li, men de kote men m di w w ap bèl li men. Pa ta renmen bèl men nan peyi sa la non nèg di w ap fè l ap fè w bèl men. Mwen dòmi m pa ta renmen wè je klè non mwen. Ok ou pa bezwen wè l. Annik di misye la. Wè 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 kounye a m gen kepi chapo konn nan tèt mwen. Misye fè m pèdi l an kouri sèlman. An kouri sèlman. Kòman w pa konn jan misye frajil? Yo. Misye ap fout jenou l ap koupe tèt mwen sou bouda w. Misye pa moun non. Li pa gen kran pou sa. Ah, donk. Li pa gen kran pou sa. Wi. M pa ka, m pa fè twòp tan pale avè w. E bon, e bon fanmi kran ye. Depi m wè sa w lage kè leve tout moun sa yo nan zòn nan. Yo, ann ale, ann ale, ann ale. Gen kran. Jilo, jodi a vin kase met nan mwen la menn. Sak fè sa? M pa ka ap dòmi nan lari epi tou bon vye mawozo vin met nan kay mwen nan menn. Mwen menm avè w sèlman. Retire kò w monchè. Ah menn, ou pa ka fè sa menn. Vye mawozo. Kòman vye mawozo a? Baz mwen, tande. E vye frè m ou ye se vre. Men misye k lakay la e madanm mwen ki fè l la. Ou pa menm konn nan kisa nèg la ye men ou pa konn si nèg la pa gen kèk ti vòlè li te pran vin met nan kay mwen nan konsa menn. Nèg la pa ti vòlè baz. Nèg la yon nèg. Li te etidye, li t al etidye sou. Si wi. M sezi bagay sa. Maten bwa. Midi bwa. Aswè bwa. Pi rèd. Tifi a ret la toujou wi. M sezi. Bagay sa. Wè lè m avèk ti gason m oblije rete seryez ou konprann. Wi. E ri m gade tifi a. Paske m pa konn si e mare yo mare l. Paske m pa ka konprann bagay sa. M pa ka konprann. Baton. Li pa di anyen non. Bagay sa pa sou moun ankò non. Ti gason menm, li prèske fou. Tankou ti, ala wè la, e ti frè l li ye. Ap swiv bagay sa tankou lè l ap pran kont sè l, e l ap pran kont sè l pou bon nèg ap bat li, ap leve men sou li tandiske l pa ka fè anyen. Epi tou fi a renmen l toujou, ya tout sa. Bon mwen m ta di. Yo mare manzè. Ah, m sot sezi bagay sa, m sot, ah, m sot pale a ti fi a, m te wè l lè sa, m pale avè l, se konsa m te di l ap pale m gen kèk ti fi, ti fi a tèt li genlè pa twò dwat, m pa konn. Kouman tèt li pa dwat la? Ah, m konn sa pou m fè nèg la sa, e m anvi ede zanmi m nan paske, m konnen depi lè m piti, ah. Ou pa ka pran kò tou fò nan lari. Mwen konnen zanmi m nan ye, m pa ka pale ansanm avè l, li frajil li ye. Love. Kounye a e konsa e. M pa t janm panse sa pou ou non. Lè te gen bon moman ou te ansanm avè m. Kòm nan moman difikilte a m pa ka wè moun. Ah, zanmi Pòtoprens! Ou pa bezwen di sa cheri. Ou konnen m gon ti gason ki ret lakay la. Kijan m te fè konnen? Ou te di m ou te gon ti gason ki ret lakay ou depi kilè m wè w? W ap di m konnen. Oh, m pa toujou ap pale w de ti gason ki ret lakay la? Mwen menm sèl. Se mwen k pou fè manje ba li. Se mwen k pou fè tout bagay. Julio pa la. Li nan kay la. M pa ka leve annik sòti kite l nan kay la pou kont li mezanmi. Se etranje li ye. E sa wi manman. M toujou konnen moman difisil yo ap toujou pou mwen sèl. Ebyen pitit, m ap mal viv nèt. Humm, sa k fè sa? Oh! Ou konnen m marye, m marye a yon gwo papa koulèv. Hein. Wè nèg sa e deplwaye l ap deplwaye sou mwen anndan kay la sèlman. Ou pa wè jan m mèg, ou pa wè eta m, m fini. Sa vle di nèg sa poko janm ba w vag toujou? E kounya m ap manje baton, e kounya m ap manje jouman, nèg sa e fini ansanm avè m. Bon kote w te soti avèk papa kochon? Ok, ou konprann chèf Football? Wi. Chèf di w la? Ya, ya, ya. Tande, men yon lòt bagay ankò ki genyen nan dosye a. Ou wè la, se la e sè sispè a, vwala. Wi. Sa k te marye a, wi, wi, se la l abite. Ou wè pa gen twòp gran distans de enpas la avèk la a. Kisa l jwenn kòm rezilta? Sa l jwenn kòm rezilta? Enben, bandi yo gen kontwòl kay la. Ya, ya. Bandi yo gen kontwòl pakou sa nèt. Yo gen kontwòl sa. Kounye a sa m ap mande nou, m ap mande nou avi nou, kòman nou pral fè pou nou kwense nèg yo la? Pou nou kwense nèg yo la, pandanske vwa sa se sèl li ki aksesib pou nou, pou nèg yo pa sispèk nou. Kijan nou pral fè pou nou kwense yo nan pati sa, nan de pati sa? Kisa n ap fè? Ebyen, N ap pran nan pwen de depa nou, ki se la, distans pakouri nou, ki se sa. E de pwen sa yo, la a se pou nèg yo. Nèg yo gen kontwòl tout la. Tout la, nèg yo gen kontwòl tout enpas. Pran direksyon la ou vle, ou vle. Ou te ka sèlman koupe l. Ba chak nèg yo yon bout. Nou te kraze, men pa ti zong ou t ap separe l. Tèlman sòl la ranmase. Ann ale, ann ale, ann ale lameri. Epi pran devan non bòs, pran devan. Ou menm ki pral mennen m devan menm. Nou fin rete misye bat mwen. Ann ale, ann ale, men nèg la p ap ka manyen w, ann ale. Epi pran devan baz, pran devan. Si misye ap koupe tèt, l ap fout koupe tèt ou avan. Ann ale papa, ou pale twòp dèyè m nan menm. Epi mwen, si sa m ap fè a, m a gentan fè l. Ou pale twòp dèyè m nan papa, ann ale. On meri m ye lè m al bay touye m tout mande sa. E pèp mwen an, e pèp mwen. Non pèp a sove baz. M pa enpav tankou w. Ou pa menm fout gen fanmi. Mwen m gon pèp, m gon lame. Kouman ou pale konsa menm? Gen madan marye dezyèm men an, m di l m pa bezwen l ret nan nan mouda m wi. Okontrè, m wè e de fanm w ap pale de li an k sanble madan marye 100 plak. Ale, ou genlè pa wè a kiyès w ap pale a la? Machin 100 limyè deplase w devan m nan rès moun. Gen wè menm 5 minit li pa ka fè non. Restan lanmò deplase. Wè, Ashley. M ap fout. M te ka di w wi. Kiyès ou ta pral leve men w bay kalòt la? M te ka di w wi. Men lanmou m gen pou ou fè m fè rabè pou ou. M pa ret sou ou. On zorat ou ye, m pa ret sou ou. On zorat ou ye, zorat sa ka ba w plezi wi cheri. Plezi man yo rele w. Ou pa t janm konn sa? M pa bezwen plezi nan men zorat. Men antouka ou konn sèl sa m ap di w Ashley. Wè fanm sa. W ap imilye m pou li a. Rès fritay deplase devan m nan. Kiyès w ap tande de rès fritay lan? Woy, m pa t panse w te gwo zòtèy konsa non men gad lè mouche a. Bon, m ka ba w plis koze, m ka fè w ale a koze wi. Ben antouka Ashley, m kontan wi. Wè fanm sa. Pou koze m ba w la pou pa ta kontan? Kite m fin pale. Wè fanm sa, zèl vèt sa, Ak. Wi sèm. E an Ayiti m ye wi. M pa lòt bò non. M pa gon goud nan bouda m non. Ak kisa m pral kite l la? Wè si w ap Pou m kite l fò m divòse wi. Ah ok. Wè si w ap tann divòs, anvan w divòse l ap divòse w anvan. Sa k tiye m plis lan pitit Alaway. M ap kriye Alaway ap kriye. Kè m tèlman fè m mal pou vye ti gason an. Alaway s on timoun li ye ah. Pou l ap viv tout bagay sa yo. Monchè ap bat mwen devan Alaway, joure Alaway. Oh lè l ban m on ti kòb m fè ki kòb? Lè l kite on 50 dola, on 500 goud. Pou m degaje m. Depi tenten an vini li pa jwenn manje sou tab la. Li gen pou jwenn li mande w monnen nan 500 goud la tou. Bon l ap mande ji grenadya. Fò bay nèg la bann manje pou l ap ba w bon sèvis. Met fas sou nèg la. Se sa wi manman. Way Alaway menm Bondye papa. Bon m di w Alaway Bondye. Alaway ap joure m, Alaway ap di m kite nèg, nèg ap joure Alaway. Podyab li gen rezon l e mwen k mete l nan mizè sa. Men se sa pou fè. Imajine w Alaway s on timoun. Se vini l ap vini. Pou tant l ap grandi pou l ap viv bagay sa yo nan je l. Li p ap bon pou li. Men e pa fòt mwen, èske m te konnen mouche sa yon gwo papa koulèv li te ye? Lè m t abelo e bèl ti vi wi. Ebyen se degaje pou degaje w. Aprè maryaj mwen m abelo, se ti piknik, se ti al nan pisin nan lune de miel la, se ti manje, se ti sesi. Kan m rive nan kay la mouche a, mouche a e bat mwen chak jou. Midi bwa, inè di maten bwa. Pi ma wè. L ap bat mwen, lè l bezwen fanm m pa vle ba li, l peze kou m. Men li, men ti vòlè a, sa w ap bay nan tèt li a? Li pi wo. Wè, vòlè a, depi yon manchèt l ap tou koupe tèt li. Epi l pa vle lekòl. Fout mache non! Sa pridan wi, pridan wi. Yo rive sou nou wi. Bèl may mesye, tout bagay sou kontwòl. Sa pase. M pale avè l, li di konsa, pou tè jan l ap pale mwen menm nan kè m di rete. Ti fi a tèt li gèlè pa twò dwat, m pa konprann. Kòman tèt li pa dwat la? Ah. M pa konn sa pou m fè nan ka sa. E m anvi ede zanmi m nan paske, konnen depi lè m piti a. Ou pa ka foure kò w twò fò nan bagay moun yo non. Enben ou konnen, ou konnen zanmi m li ye, m pa ka pale ansanm avè l, li tè jan l rete. Devan l rete tankou yon moun ki sot fimen. Sèl sa m ka konseye w, eseye pale a mesye a. Mari tifi a. Nèg sa tèlman bourik. Kounye a kan m al pale avè l li tou ret de souflèt. Kòman de souflèt la? L ap pase sou fyèl li. L t ap sezi wè sa wi. L ap pase sou fyèl li. Gade l panse se sisi m t ap ye mwen menm. Eseye al pale a misye. Sa depan jan l reponn ou a di m epi pou m rive sou li an granmoun. Ou si? Oh, bon m voye w. M ap gade pou m wè si sa ap bon. Men, misye twò bourik, fò m ta rive sou li yon lòt jan. Misye menn, li pa konn pale tou non. On vye mal bourik, m pa konn kote l te ranmase kochon sa. Dayè ou wè, m gen de vizaj mwen menm. On vizaj mouton, on vizaj lyon. Ebyen ok, m ap eseye fè sa. Aprè w a di m sa k pase. Dakò, m ap rive sou ou, m ap di w. On bagay m ta pral achte deyò a la. Ebyen m tou desann. Ok. Wè baz, achte wè k lakay la, wè madanm mwen se zanmi manman l. Etidye l sot etidye Sendomeng, li vin isi, li vin de l al etidye pou l ka vini isi la pou l travay, pou l fè de twa jou lakay li. Pandan se tan mwen m ap dòmi nan lari, nèg la sot Sendomeng, mwen konn se pa pou vòlè yo depòte l, kounya la ou pran l met nan kay manman m nan kounya w ap di l. Ka riyèl sa a. Yeah. Ebyen, men sòti nou. Ah, ok, ok, ok. N ap fè sa. Ah, ok. Men ni, n ap vin kwaze yo la. Ok, ban m ba w yon ide. Kòmandan Ludmy, m ka plase, kòm kòmandan Ludmy pa konn zòn nan e nou konn zòn nan, Yeah. m ka plase m la. Sa se mwen menm. Epi, kòmandan Ludmy, m ka mete l la. Ok, kouvèti. Epi ou menm, ou Mwen menm, m avanse. Trè byen. La n gentan ka rive. Yeah. Kounye a nèg yo p ap ka avanse. M ta renmen nou fè anpil operasyon nan zòn sa. Paske zòn sa pa janm gen krim ki fèt ladan depi lè n ap pale a. Ti pati sa yo pa gen krim ki fèt ladan. Pa gen anyen ki di nou bandi yo pa se ladan yo yo rete epi yo kenbe zòn pa yo a pwòp, yo pa janm fè krim ladan pou n pa sispèk yo epi ay fè l la. Oh, ou bay yon bèl ide wi. Men sa k di w tou, bandi yo pa gen kèk aksè la a tou. Se sa. Yo kapab gen aksè la, men pa bliye, la a se detant yo. Yo toujou la. Yo la chak jou. Ou konprann? Yo la chak jou. Yo pa gon lè, yo pa gon jou, yo pa gon dat, men yo la chak jou. Men pa bliye la se yon bar, tout moun ka antre ladan l. Nou pa ka annik parèt konsa, san nou pa gon plan nou fè. Non, men se pa. Wi, nou gon plan. Nòmalman se plan ki la. Ebyen, se plan wi, ki te bon. Kidonk, e sa k fè m di w konsa, si m te ka plase w la, men pwen estratejik yo, se la k pou nou. Ok? Ou la e ou la. Mwen la, chèf Edi la. Sa vle di nou gentan kadriye la, la, nou gentan okipe l. Ok, nou gentan okipe l. N ap pran yo pa sipriz. Ok, se sa nou gen kòm plan. M espere ke nou konprann. Wi, nou konprann. Nou konprann. Si plan an gon ti bagay ki pou nou ta ajoute, ajoute l wi. Pou nou pa echwe nan misyon. Li pa manke anyen. Sèl sa k manke. Se ti piknik, se ti al nan pisin nan lune de miel la, se ti manje, se ti sesi. Kan m rive nan kay la, monchè, monchè, e pa t mwen chak jou. Midi bwa. 1è di maten bwa. Pi ma wè, l ap bat mwen, lè l bezwen fanm m pa vle ba li, l peze kou m. Ala m t ap di w li pa t bon, ou t ap wè se li k bon nan je. Bon, men yo di w kite l, wo, ou marye, ou pa ka divòse, ou pa lòt bò. Epi w ap rete konsa, nèg sa fin souse w. Kòm ou di se yon koulèv, l ap fin souse san w epi l lage vye ti po a. Kounye a lè l fin touye w, e ala wè menm, kote w ap lage l? Bondye a pwoteje l. Bondye a pwoteje l. Pandansetan Bondye te ba w opòtinite pou pwoteje l, ou pa t pwoteje l, kounye a w ap tann Bondye pou pwoteje l. E pa mwen ki fè sa. Se fòt lanmou. M te fout di w m pa vin la. Jis mande w pa ka reponn mwen. Sa w vle bò isi a frè? Paske nou pa resevwa moun antre nan bren la konsa menm. Jeneral la. Jeneral la w bezwen? Kiyès ou ye? Se kè misye vin non. Tèt ou dwat non ou menm mwen bagay la. Wowo pa di anyen. Kote papa kochon sa yo se lakay paran w pou ye ou pa vle w fin mare pye w ansanm avè yo. Sak fè tout nèg la konsa? Konbyen fwa m di w m pat konnen sil te konsa? E pou tout moun non, pou wè timoun nan. Se tout figil map gad.